Jan n ap gade l nan videyo a la, depi w bezwen bèl grenn tenis, Jordan, Nike, Adidas, pa ezite ekri Alcigar Shop nan nimewo sa w wè k ap pase nan videyo a la. Atikal kòb epi w ap jwenn bèl grenn tenis orijinal. Pa ezite ekri. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Si w poko abòne chanèl la, n ap mande w pou klike sou ti bouton wouj la abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, nou vin avèk videyo jodi a pou konsènan Wendyy ki pa sispann fè anpil pale de li kote ke gen konparezon k ap fèt toujou ant li menm avèk Baky. Jan nou te di l nan entwodiksyon videyo a, Wendyy pa sispann fè pale de li. Nan yon ti entèvyou Martino te genyen, kote ke yo mande l kiyès rapè k ap mennen oubyen pi gwo rapè k gen nan moman an la. Ebyen nou pral swiv nan videyo sa kijan Martino te reponn epi n ap vin avèk yon konparezon de views videyo Wendyy avèk Baky ke fanatik yo ap fè e nou menm nou pral fè ti konparezon sa yo tou piti epi pou n vin avèk analiz nou. Rapid, repons rapid, m gade mont mwen, m wè ki lè l ye la, ki rapè ayisyen daprè Roberto k ap mennen nan moman? Bon, gon king nan biznis lan. King nan, pa gen manti ladan l, li rele Wendyy. Konprann? Misye pa bezwen pèfòme, li pa bezwen fè anyen. Depi nenpòt sa l soti, misye bloke nèt la. Sa montre w fòs misye. Misye pa menm bezwen pale menm. Moun yo just adore misye, yo renmen misye. Konprann? Pa gen manti nan Wendyy an menm. Jan nou te di l nan videyo a wi Roberto pou li menm se Wendyy k ap mennen. Pou li menm se li menm ki king nan, se li menm ki ap jere rap kreyòl nan moman an la. Selon sa Roberto li menm di. E nou konnen kiyès ki Roberto. Roberto se yon nèg ki fè anpil siksè nan mizik. Donk pou li menm nan rap kreyòl, oubyen nan vèsyon pa Wendyy, oubyen nan fason pa Wendyy, se li menm ki domine rap kreyòl. Kounye a la nou pral pale de aktyalite fanatik yo ki pa sispann fè konparezon Baky, Wendyy nan kesyon de videyo, atis yo soti, konbyen views yo fè, tout sa. Se de sa nou pral pale kounye a. Nou konnen nan koze mizik toujou gen yon kesyon de fanatik, kiyès ki pi fò, kiyès ki pi bon, kiyès, bon, konnen avèk bagay YouTube, kiyès ki fè plis vi sa, vin fè fanatik yo plis mande anraje. Ebyen pa sispann gen konparezon ant 2 atis sa yo ki se Wendyy avèk Baky. Men kisa k vin pase, Dènye mizik oubyen videyo Wendyy te fè a avèk Alan Cavé e Osval la ki te akimile anpil vi nan moman ke l te soti a, ebyen nan moman an n ap pale la fanatik Baky yo ap konpare l avèk videyo Baky a li menm ki te vin soti aprè e kote Baky depase Wendyy nan nonb de vi. Kote ke aktyèlman la videyo Baky a, sa k rele vid la, li a 3.7 milyon vi. E lòt dezyèm videyo Baky a a 2.7 milyon vi. Tandiske videyo Wendyy a ki te soti avan poko ka akimile 3000 vi, li nan 2.3 milyon vi. Menm ti analiz pa m ke m kapab fè de chinwa yo. Chinwa yo trè pèseveran lè ke Wendyy fèk soti pwojè l. Donk yo toujou asime yo ke Wendyy fè yon nonb de vi pandan jounen an. Men mwen pa vrèman santi yo ke lè yo fin atenn objektif sa kòmsi pou wè ke yo toujou rete soude, pataje menm jan, rete kolektif menm jan pou yo pèmèt ke atis la pa sèlman bat rekò pou jou a, men bat rekò pou tan e dè tan. Ki ta vle di fè atis la rive a 10 milyon vi, oubyen fè atis la ta rive a 20 milyon vi nan yon videyo. Donk se analiz pa m. Pa bliye kòmante, pa bliye kite avi pa w anba videyo a. Tchaw!